Ou ta pote nou jete timoun. E si w pa dakò ou jete pitit la, sa k ap fèt? M pa t ap jete timoun. Ever, janm pa t ap jete pitit. Donk kounya la, ou pa aksepte madanm nan kounya. Ou frenk, otan. Mwen leve madanm ou. Kiyès leve a? Ou menm. Mwen menm wi. Poukisa ou menm? Bon, m pa konnen sa m al avè w nan sans men m santi avèk ou nou ka fè yon konpatriasyon. Se sa. Men m pa konn okenn rezon ankò. Bagay ou konnen depi lè nou fenk ap fonksyone ansanm, nou di lòt la gen se ou menm nan fè zuzu, kapricieuse, nan fè stil bagay, nan pase, pase. Bon, ou ka renmen yon lòt moun. Tande wi, pa rapò tan vin pase, ou vin Ou pa viv avè m yon fason pou fè m santi ke gen yon espwa. Ou viv avè m, pou fè m santi ke gen yon espwa, m met pasyans menm ke m pa ansanm jodi, m ap ansanm demen. Se sa m vin wè. Lè m di kèt, poukisa pa gen yon espwa e m ap konn avèk yon moun ki pa ban m yon espwa ki di m menm ke m pa ansanm. E pa jwe n ap jwe la, e pa di aksyon non. N ap ansanm demen kanmenm. M di bon, ok. De moun sou wout mwen ki ofri m tèt yo, m pran yo. Men si w te ban m yon espwa, si w te ban m Ou t ap marye avè m? yon espwa, m t ap ansanm avèk ou. Ou t ap marye avè m? Gen moun ki pou ansanm, gen moun ki pou marye. Ou t ap ansanm avè m, ou pa t ap marye avè m. Depi w te vin marye avè m. Ki bò w t ap marye avè m? Depi w te vin marye avè m. Marye ki bò? Depi w te vin marye avè m. Bon, ban m tèt pa w. M di depi w te vle, mwen di w depi w te Kòman m t ap vle? Kòman m te depi m te vle a? Kòman m te depi m te vle a? Bon m di w, m pa janm kwè nan lanmou pou mwen non. Ou konn sa? Sa ka rive, sa ka rive. M pa janm kwè nan lanmou pou mwen. Tande, tande, apa m pa avèk tèt la, paske m pa avèk non. M pa janm kwè nan lanmou pou mwen. Poukisa w konnen m pa kwè nan lanmou pou mwen? Se pa rapò ke ou se yon moun renmen grenn, ou renmen bay blag, mwen menm tou. Nou pase anpil moman ansanm depi nou te solo. Nou ansanm. Nou tèlman nan grenn, w ap di m pa bèl. M pa di moun yo bèl non. Pa pa moun sa yo. Èske w konprann? M pa janm kwè sa. Nan relasyon serye, Ah bon? Bagay nou pase nan Ki jan w ye nan relasyon? Èske ou romantik? Èske ou bay fanm love? Èske ou sousye? M trè fleksib. Jan m wè w sansib. Ok. Èske w sansib? E dans un mot, lè m nan relasyon fò m renmen moun nan, m trè fleksib. M fleksib anpil anpil. M fleksib men onèt men obeyisan. Wi. Imajine si m te fè souse zòtèy pye m, souse zòtèy pye m. Depi m lave wi. E si w wè M pa renmen yon lòt nèg nan pozisyon an. M ka renmen yon lòt nèg nan pozisyon an. Èske w ap rayi nèg sa? Non, m pa gen pou m rayi l non. Èske w ap rayi m? Non, m pa gen. Ok. Pandan w ap di w renmen m nan, si w ta aprann ke m ta yon nèg nan pozisyon m kouche avèk, kòman w t ap santi w? Kòman m t ap santi m? Pou m aprann, fò m aprann li lè devan. Donk, ou konnen m kouche ak yon nèg nan pozisyon an? M konnen. Kòman m t ap santi m? Bon, m t ap respekte sa. M kouche ak yon dezyèm nèg. W ap toujou bezwen m pou fanm? Pou menaj? Kèt, reponn a la kesyon poze. Wi, lòt mari. Ou ta konnen m pran 3 nèg nan pozisyon, len dèyè lòt, m kouche ansanm avè yo, ou t ap toujou bezwen m kòm fanm. Petèt, ou ka poko rive sou moun ki pou kapte w la. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ki kè w genyen ou menm? Yo te kè met motè wi. Fè yon relasyon se yon bagay ki fasil. Kenbe yon relasyon se yon bagay ki fasil. Sa ka rive ou pran nenpòt 5 nèg nan pozisyon an. Ou poko jwenn moun ki pou kapte w la non. Kòman ou sou moun ki pou kapte w la? Sa vle di ou menm antanke gason ou t ap dakò pou w ansanm avèk yon fi, pou fi a gen nenpòt pran gentan pran 5 nèg avan w, epi pou ou menm ou fè sizyèm nèg lan, ou ret avè l pou tout nèg sa yo trip sou ou. E pa yon menaj non li ye. Sa k ap respekte a, tout nèg yo fin manje, imajine w nèg yo ap di w konsa, m te manje manzè, manzè tout moun ap vin konnen l. Se bagay ou pa wè kòman li ap fè. Sa vle di w ap dakò pou yon fi ou renmen fi a. Ok, ok, ou konn wap di sa la. Gen fanm ki gen chwa nan men nan pochèt. Nou tout nou konnen. Ki chwazi ansanm avè nou? Ok, gen fanm ki avè w, ki avèk yon lòt, ki avèk yon lòt, nou konnen, nou pa manyen. Wi, men fanm nan toujou ap goumen pou fanm nan li avè m, li avè Nado. Epi lè l avè m, li pa vin avè Nado konnen. Lè l avè Nado, li pa vin konnen. Kounye a lè n ap pale antre nou, tande lè n ap pale antre nou, nou konnen. Se nou menm ki konnen. An, sa vle di nou konnen. Wi. Ke fi an se fi nou tout la. Wi. Men fi an menm li panse li pa konnen. Si nou konnen, wi. Fi a pa moun tou. Èske w konprann? Sa vle di menm ou dakò ou antre nan lojik, depi yon nèg renmen yon fanm, menm si nèg fanm sa ta kite l, li ale epatante tout kote, depi l tounen vè nèg li, nèg la aksepte l. Men sa se mwen menm. Sa se mwen menm. Depi m renmen, m renmen ak kè. Depi m renmen, m renmen ak kè. M renmen ak kè. Ou wè m pa renmen kè, m pa renmen. E depi m renmen ak kè, m prè pou m sipòte tout bagay. E nan pakou m nan relasyon, se bagay ke mwen, m ka di ke wi, Abby sa li ap fè m avèk fi, fò l al avè m, fò l avèk fi, fò l avèk gason. Ou konnen. Ou pa kite l? Kit m konnen avan, kit m konnen aprè, kit m konnen pandan, m konnen kanmenm. E èske ou p ap kite fi sa? Non. Ou toujou ret avè l? M fonksyone ansanm. Menm lanmou an? Nòmalman. Men kisa m vle? Anpil fwa, moun, men lè, pwoblèm nan relasyon nèg sa ka fè, m chache de bagay. M chache konn pwen fò m avèk pwen fèb mwen nan relasyon an. Lè nan pwen fèb mwen, m wè sa m ta sipoze fè, m pa fè, m wè se pou li pou fè l, sa pa ka fè m mal wi, men m pap kondane l twòp. Paske m santi ke m gon plas m okipe vid, se li menm mwen chache pou l. M toujou chache konnen poukisa ou fè sa. Lè m fin konn poukisa ou fè sa, m chache konble vid sa. Epi, dezyèmman, menm ke yon jou m avè w, nou pa ka ansanm ankò, m toujou bay ke ou aprann yon bagay de mwen nan relasyon an. Sa vle di ke si nou kite, omwen gon bagay ou te konn fè ki pa bon, pou aprè pou pote chanjman ladan l. Sa vle di pwochen gason ke ou pral pran, li ka jwenn w avèk yon lòt defo. Men sa m toujou mwen paske nou ap nou ap toujou Antouka, gen gason toujou tande. Wè, ti Okap, ti Okap m t avè l. Gen gason toujou. Ti Okap, ti Okap. Mwen di w, èske w gen kè pou renmen ansanm avèk yon fi, fi ou konnen l ap kouche yon lòt nèg, ou still ret avè l paske w renmen l? Èske sa se lanmou? Donk m ale, m pa fè pèsonalite. Kèt, ok. Èske sa se lanmou pou ou? M pa fè pèsonalite. Mwen m te renmen yon nèg. Nèg lan di w, ki jan m te reflechi lontan? M avèk yon nèg, tande, m avèk nèg la, depi m konnen nèg la kouche sou mwen, m deside kite l. Men kounye a m vin grandi, m vin wè ke si chak nèg m avè l, li kouche ansanm avèk yon moun m kite l, e lajan m ap pase sou m p ap janm gen yon nèg. Kisa m fè kounye a? M reflechi a mil fwa. M peze le pour pour le contre. Èske w konprann? Sa vle di m peze le pour pour le contre la, mwen peze le pour pour le contre, mwen di konsa ke si m a entèl, li twonpe m, poukisa l twonpe m? Jan w sot di an la. Men m p ap janm fè l konfyans ankò. Èske w konprann? Men sa p ap enpeche m ret avè l, m p ap kite l pou sa. Enben vwala, enben se menm bagay la. M p ap kite l pou sa. Se menm bagay la. Sa se pou mwen. M pa kite w. Men gon moman k ap rive m ap krake. Pou sou de chan m ka pa kite w, men aprè m ap kite w. M p ap kite w. M ap fè vi m avè w. Ou konnen, m ap bat kò mwen. M ap toujou demontre w ke si anpil fwa si w wè gen bagay ke ou wè m manke ba ou, m ap fè w santi ke si toutfwa ou vle sa w vle m ba ou a, sa w vle nan mwen an, jis pa fè sa ankò. Otomatikman ou demontre m ou pa fè l ankò, m ap ba w sa w vle a. Otomatikman ou vin refè l ankò, m ap fè yon lanati pou m fè. Se kòmsi ke se yon pinisyon m ba ou pou sa w fè ki pa bon an. M ap toujou avè w. Men, gen atansyon ke m p ap ba ou ankò. Wi, m ap di w sa jodi a. Poukisa m fè l? Se pa paske m ap kite l non. Men se paske m di sa yon sòt de pinisyon pou pa fè sa ankò. M ap di sa jodi a. E sa k fè n repetisyòn nou pa janm ka ansanm? Paske m te gen yon toujou. Sa byen fè m mal. Se vre ke kounye a ou gen vi w, ou gen fwaye, sa se du passé. Men, m te vle w nèg avè m jodi a pou kisa? M te gen nèg depi toujou. Tout lè ou wè, lè nou nan tounaj, tout lè ap fè, oh, Bob, Lalie sanble ansanm avè w, poukisa w pa ansanm avèk Lalie, nou konpatib, paske nou se de menm moun. Nou se de menm moun, nou konpatib, nou sesi, nou sela, m te toujou gen nèg nan pwodiksyon. Lè yo te konn ap di sa, tankou e trip yo te konn ap trip sou mwen. Paske m te konn, m te gen nèg nan pwodiksyon. E youn nan rezon ki fè ke m te rive nan yon moman, ou konn wè ou konn ap pale avè m, m voye w la ba m, li pa pale ansanm avè w, jiskaske w al fè lòt fi. Men, sa m vin regrèt kounye a, m vin regrèt ke m pa t jwenn chans sa avè w. Paske ou se yon bon gason, sèt. Sa ka rive moun yo nan feyton yo konn pa bon moun.